Yon ti mesaj, yon ti mesaj, yon ti mesaj, yon ti mesaj. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Se dyaz Jezi a. M nan wout la m pral travay. Jan nou wè m nan. Wè. Ok. Ok, mes amours. M pral travay. So, yon ti, m retire sa pou nou ka wè vizaj mwen. Wè. Vizaj la pa makiye, l pa gen anyen. Mwen se m pa makiyaj 1, m pral travay 2. So, yon ti mesaj m te pote pou nasyon ayisyèn nan. Gen yon pwovèb ki di, depi m piti m te toujou tande yo di sa, sa w fè se li w wè, wi, m kwè nan sa, m kwè nan sa, sa w fè se li w wè. Gen yon ti chante ki te, m pa konn kiyès ki te fè l non, depi m piti m te konn tande mizik sa, ki di konsa, lè ou touye manman yon lòt se menm feeling nan. Lè yo touye manman pa w tou ap menm feeling nan. Moun k ap mache fè moun mal, k ap mache tiye moun, k ap mache dèyè moun pou detwi moun, pou touye moun. So, m pote komisyon ba nou. Menm fanmi pa w ka koz ou lanmò w, menm fanmi pa w ou te konn konplote pou detwi pitit yon lòt moun, pou detwi lavi yon lòt moun, mari yon lòt moun, madanm yon lòt moun, pitit yon lòt moun, anhan. So, menm fanmi sa ka mete ansanm avèk yon lòt pou l detwi w, pou l touye w, pou l manje w, paske ou te montre l kòman pou l te fè sa, ou te eksplike l kòman pou l te fè l. So, li menm li vin konn sekrè a, li fò menm jan. So, lè w touye manman yon lòt, se menm feeling nan. Avèk lè y ap touye manman w pa w tou.